Bonswa, bonswa a nou tout ki ap swiv live sa a. E jodi an se vandredi e lè a an jeneral nou konnen m pa konn parèt ta konsa. Depi m parèt sa vle di ke gen yon nouvèl ki enpòtan pou nou konnen. E li gentan 6 è 53 nan lè pa nou. E nou pa konn egzakteman ki kote w ap tande, ki kote w ap swiv, men pou nou li deja prèske dans la soirée. Sa vle di ke li deja prèske 7 è di swa. Men nou te vle vini pote ti update sa pou nou menm ke nou panse ki ekstrèmman enpòtan. E se pa avèk kè jwa ke nou pote l malerezman, paske nouvèl yo kòm ou kapab wè chak jou k ap tonbe yo, se pa de nouvèl ki agreyab ditou. Se de nouvèl ki reyèlman pote anpil e m te kapab di e soufrans, paske se pa nouvèl sa yo nou ta renmen tande, men malerezman se avèk yo menm nou ap fè fas. E the good thing is nou toujou devan pou nou ba w nouvèl yo, pou nou di w men kisa pou fè, men kisa pou pa fè. Se sa k fè nou genyen asirans sa ke malgre ke nouvèl sa nou pral pataje avèk ou a pa tèlman agreyab, men nou konnen ke pa gen anpil nan nou menm ki pral viktim paske nou te pran tout dispozisyon ki te nesesè pou ke nou pa t oblije viktim. So, nou konnen depi kèlke tan, nou pale w de yon memo ke administrasyon te mete, te kòmanse, te deja ekri, ke reporter yo te deja fè kòmantè sou li, sou pwogram Biden nan ke nou rele CHNV Parole Program nan. So, jodi a, sa k fè nou vin kote w, se paske pratikman de manyè ofisyèl, malgre ke li lan sa nou rele Federal Register ou ankò rejistre federal e peyi an, men li still poko pibliye de manyè ofisyèl, paske yo mete dat de piblikasyon an, se le 25 k ap vini lan, ki se madi. So, apati de madi 25 lan, yo genyen pou yo mete de manyè ofisyèl piblikasyon memo sa a, ki bon de manyè ofisyèl yo tèmine pwogram ke nou rele pwogram Biden ou ankò pwogram CHNV an. E tèmine a, nou konnen ke l te deja tèmine, se pa tèmine an tèm de moun pa ka aplike, nou te deja konnen ke moun pa ka aplike, men se sitou pa rapò avèk moun ki deja antre yo. Nou konnen ke anpil nan nou menm, lè nou te rantre, nou te rantre sou yon peryòd de 2 zan. E 2 zan sa a, kòm mwen di w, depi kèlke tan n ap batay pou 2 zan sa a, pou ke yo kapab, te kapab kenbe l, pou ke moun ki la yo kapab rete jiska 2 zan. Sepandan, apati de memo sa a, e ki deja, pa memo kounye a, paske li prale pibliye de manyè ofisyèl nan jounal ofisyèl peyi gouvènman ameriken an, le mardi k ap 25 lan, e sa memo sa e piblikasyon an di, se ke pratikman, kèlkeswa lè w te rantre an, ok, nan pwogram Biden nan, kèlkeswa dat ou te rantre an, ke w te gen 2 zan ou non, ke w te gen kèlke mwa ou non, e si w pa t gentan fè ankenn lòt demach pou ke w te kapab jwenn yon estati nan peyi an, pratikman ou vini nan kategori de moun ilegal, e sa piblikasyon an di, se ke yo ankouraje w, e nou p ap ankouraje w nou menm pou nou fè sa, men se sa l pral, se sa ki pral parèt ladan l, yo ankouraje w pou ke ou retounen nan lakay ou, paske ou vini ilegal, ou vin tounen ilegal nan peyi a. Sa vle di kisa? Sa vle di ke si nou sonje dènye gwoup moun ki rantre yo, yo pratikman antre nan zòn septanm, oktòb, e ane ki pase an. Sa vle di ke moun sa yo pratikman yo gen kèlke mwa deja nan peyi an. Menm si w te gen kèlke mwa nan peyi an, menm si w te gen kèlke jou nan peyi an, pratikman, yon fwa ke memo sa sòti, yo ba w 30 jou. Y ap ba w 30 jou, sa vle di ke le 25 mas, memo ap sòti, 30 jou de manyè ofisyèl apati de memo a sòti, yo fè w konnen ke ou pa legal nan peyi an, ke ou pa sipoze rete nan peyi an, e yo osi mande a tout anplwayè w yo ki te konn anplwaye w, again, si w pa t gentan gen yon lòt pwovizyon legal, yo mande pou yo kapab pratikman kanpe travay ou, paske ou vini nòmalman, w ap vini nòmalman ilegal nan peyi an. Se youn nan rezon ki fè ke nou gen dè e dè tan n ap batay, n ap mete enfòmasyon deyò pou nou mande w pou chache yon lòt kouvèti. Pou chache yon lòt kouvèti, paske si w pa gen lòt kouvèti la, ou pral tonbe nan kategori de depòtasyon, ou pral tonbe nan kategori ilegal. Donk, priyè nou se ke. konsèy yo ke nou te ba w depi dènye tan sa, ke w t ap swiv yo, ke si w te elijib pou TPS, ou te aplike pou TPS, e si w pa t elijib pou TPS, ou te chache yon lòt wout, tèlke azil oubyen any other statut ke ou te ka genyen. So, li enpòtan pou ke nou mansyone nan piblikasyon sa a, yo kite yon ti pòt ouvè ke nou ap tann lè memwa a sòti pou n al mande egzakteman sa pòt ouvèt sa vle di. Paske pòt ouvèt la vle di pwogram nan totalman elimine e ke tout moun ki te rantre, ke w te genyen 2 mwa, 3 mwa, 1 an, 2 zan, pratikman si w pa t gentan jwenn yon lòt estati ou ilegal, men li mete sèlman a la diskresyon de sekretè deta a ki petèt dan dè ka patikilye kapab fè yon eksepsyon. Donk nou poko konprann egzakteman ki sòt de eksepsyon, sa ka patikilye sa yo prezante nou poko konnen yo, nou poko konnen yo, n ap tann lè ke ofisyèlman madi 25 lan ke dosye sa sòti pou nou kapab ale rankontre avèk ofisyèl yo pou nou konnen egzakteman sa diskresyon vle di, nan ki ka ki ka gen diskresyon e kòman èske si jamè yon moun pa t ko janm fè anyen, si jamè èske l kapab jwenn yon diskresyon. So again, e se nou gen dokiman an, li nan Federal Register a men li parèt unpublished, sa vle di ke yo poko pibliye l de manyè otomat, de manyè ofisyèl paske dat yo mete pou l sòti an se madi. Sa vle di ke l poko sòti, li ladan l, nou gen aksè a li menm, men l poko sòti de manyè ofisyèl paske se madi. So, apati de madi, kòm mwen di w 25 lan, yo ba w 30 jou. Sa vle di ke ou gen 30 jou pou ke ou kapab e kite, si w pap gen anyen pou kite peyi a. So, sa vle di kisa, apati de memo sa sòti, ou menm ki rantre nan pwogram Biden nan, yon fwa ke memo sa sòti, I mean, ke piblikasyon, m pa rele l memo ankò, ke desizyon sa sòti, ou pap genyen opòtinite pou al eseye chache ankenn lòt rekou. Paske se kòmsa di w, tout pòt fèmen, sèl rekou ke w ap genyen se mare pakèt ou pou w retounen nan peyi w, ou di mwen viv nan peyi a e yon manyè ki, ou konprann, de manyè kache, jiskaske nou menm ki ap batay, paske nou deja prepare yon seri de lawsuit pou kesyon CHNV an, jiskaske nou tande desizyon jij yo. Se youn nan rezon ke mwen toujou di nou, lè nou ap tande enfòmasyon sa yo ki tèlman kritik, pa pran yo pou nou, fò nou pataje l avèk lòt moun. E se youn nan rezon ki fè nou vin la aswè a vandredi, nou te ka tann lendi pou nou vin pataje nouvèl la avèk ou. Sa k fè nou vin jodi an, se paske ou still gen yon ti pòt ouvè antre jodi an jiska lendi. Paske madi, si, a pa sinon, e yo deja mete l, sa vle di ke madi, lè desizyon sòti, pa gen anyen ankò ke w kapab fè. Se sa k fè nou espere ou menm k ap swiv, non sèlman w ap tande sa nou di a, men w ap pataje sa nou di a avèk otan de moun ke w konnen ki vini nan pwogram Biden nan, ki vini nan pwogram CHNV an, pou w kapab di yo si jamè yo te, paske dènyèman nou jwenn yon moun ki di nou, oh, e m gen papye mwen, papye m di m la pou 2 zan. So, nou vle di w ke 2 zan sa a, avèk nouvèl administrasyon an, avèk desizyon, nou kapab rele, se pa nenpòt desizyon k ap pran kounye a, kòm ou kapab wè, e nou pa nan menm era ke nou te genyen ki bò ke nou kapab rezone, nou kapab reflechi, nou pa gen bagay sa ankò, se gwo e fòs ponyèt k ap frape, se gwo tonton makout k ap frape, yo pa ba w dwa vrèman a la pawòl, yo pa ba w dwa pou w ap batay, malgre ke n ap batay, se vre, sepandan, ou wè ke se pa menm era, se sa ke nou pa, nou ap ankouraje w pou pa pran anyen a la lejè, nenpòt sa nou di w pou ke w aji le pli vit ke posib pou w pa oblije viktim. Donk, mwen, youn nan, e, bon, m te kapab di, e, jwa ke m genyen, se paske malgre ke se vre ke desizyon an penib an tèm de, you know, mete fen a yon pwogram, yo te fin ba ou dwa pou rantre nan peyi an pou 2 zan, epi kounye a pou yo di w non, ou pa gen dwa ankò, nou konnen ke se pa yon bon bagay ke li ye. Sepandan, nou te fè travay pa nou, se jwa sa ke nou genyen dèske nou te fè travay nou, nou te mande w pou pran tout pwoteksyon posib e imajinab yon fason pou ke ou rete pwoteje nan peyi a. Donk, ankò yon fwa, nou espere si jamè ou tèt ou te di anpil, zòrèy ou te di anpil, ou pa t ka tande, ou pa t ka konprann, jodi vandredi swa sa, nou espere ke w ap fè kèk apèl, w ap fè yon paran rele pou ou, w ap chache yon wout, kèlkeswa kote w ye, pou w kapab gentan jwenn yon wout pou w gentan mete yon aplikasyon, paske ou gen sèlman antre jodi an e lendi, paske madi l ap sòti. Lè l soti madi an, depi l sòti, se kòmsi ou p ap genyen mwayen pou mete yon aplikasyon. So, se sa nou vle eksplike, sètadi ke once ke desizyon an pran, sa vle di ke tout sa w te kapab al fè, kounye a ou prèske, li prèske enposib. Unless ke ou genyen de avoka solid ki kapab make a case for you. Donk se nan sans sa ke nou mande w tanpri, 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 rann nou sèvis lan, ok, jodi an, olye pou chita nan tout bagay k ap pase TikTok, TikTok, panse a yon moun ou konnen, ke w an Ayiti, voye l ba yon moun isi. Ke w isi, voye l ba yon lòt moun an Ayiti ki kapab voye l ba yon lòt pwoteje. Se yon fason pou otan de moun konnen ke madi k ap vin la a 25, desizyon an deja pran e ke tout moun ki rantre nan pwogram CHNV an, ke w te gen 2 mwa, ke w te gen 1 an, 2 zan, si w pa t gen yon pwoteksyon tèlke tps, azil oubyen yon lòt pwoteksyon, yo sanse konsidere w kòm ilegal nan peyi an e yo pral ankouraje w pou ou menm fè pakèt ou pou ou tounen. Donk nou, youn nan bagay ke n ap swete ke atravè eksperyans sa a ke n ap viv lan, youn nan bagay n ap swete se ke n ap swete ke nou menm ki an Ayiti, nou ka kòmanse kreye yon espas pou moun ki isi yo kapab santi ke yo ka retounen nan peyi a. M panse ke kounye a, tout jwèt fin jwe, tout jwèt fin jwe, tout kat yo sou tab, nou wè trètman ayisyen yo, se de trètman ki reyèlman inimen, nou wè kòman èske politik amerikèn nan, quand il s'agit d'Haïti, yo, e kòmsi di Ayiti pa yon peyi, se kòmsi nou menm nou pa moun, nou espere ke sa k ap pase sa la nan peyi Etazini ap yon rezon pou nou menm ki an Ayiti kapab di li lè, li tan pou nou rekonstwi peyi nou. Li lè, li tan pou nou prepare pou pitit nou yo ka retounen. Li lè, li tan pou tout vyolans sa yo k ap fèt la pou yo stop, pou ke ka gen lavi an Ayiti. Paske nou konnen ke si Ayiti te bon, si tout bagay te nan plas yo, nou pa t ap vin pran okenn imilyasyon ke n ap pran kounye a, paske nou te prale nan peyi nou, nou te pral rekonstwi, nou te pral al jwi lavi nou. Donk, m espere, menm jan Kanada di, Kanada di se youn nan bon moman pou yo, paske le fèt ke gouvènman ameriken an ap atake yo, sa kreye antre Kanadyen yo yon solidarite ke yo pa t janm te konnen avan. So, nou espere ke moman sa a ap sèvi de leson a nou menm ki an Ayiti. Ke se lidè, ke se nan moun ki nan nenpòt ki nivo, sitwayen, legliz, biznis, m espere ke sa ap sèvi de leson pou nou menm, pou nou di li lè li tan pou nou mete fen avèk sa k ap pase an Ayiti an, pou ke Ayiti kapab resevwa pitit li yo avèk les bras ouverts, pou ke nou pa oblije ap kite peyi an pou n al chache lavi deyò, epi aprè sa pou yo retounen ankò. Ankò yon fwa, nou pa kontan pou nou pataje sa yo avèk nou, se pa sa ki enpòtan pou nou. Sa ki enpòtan, se ke nou vle fè w konnen, nou toujou di w, toujou konnen, lè nou ba w konsèy yo, se pou w kapab swiv yo, paske yon sèl enterè nou genyen, se pou w kapab rete byen nan peyi an, pou w pa oblije sijè a depòtasyon oubyen sijè a okenn ak malonèt. So, se sa nou gen pou ou, n ap tann madi ofisyèlman, lè desizyon an sòti avèk dat yo, n a kapab vini ankò pou nou ba w egzakteman men ki dat lan, paske kòm mwen di w, apati de dat desizyon ap sòti ki se le 25, y ap ba w 30 jou pou w kapab pran yon desizyon an tèm de sa w ap fè, sinon ou kapab sijè a depòtasyon. Sèlman pou moun mwen di, mwen bezwen klè paske m pa vle kreye panik pou moun ki pa t janm te fè anyen yo. Paske m sonje m te di, depi lè m te rantre, mwen di, degaje nou paske fò n gen yon lòt kouvèti. Tout moun sa yo, jiska nouvèl òd, paske kounye a lè n ap pale nou oblije di jiska nouvèl òd, paske tout lajounen bagay yo ap chanje devan nou, jiska nouvèl òd tout moun sa yo, yo oke. Se moun ki vini, se sèlman CHNV a yo gen, yo pa gen anyen ankò. Se moun sa yo ki pral gen pwoblèm si jamè yo pa fè anyen. Ankò yon fwa, se Doktè Gabo de IFSI USA. A trè byento. Èske te gen kesyon, non? Plen kesyon, moun poze anpil, anpil, anpil kesyon. E premye kesyon an se ke gen moun ki di yo fè tps, yo pa janm jwenn kat yo. Kisa k ap pase? Kisa ou dwe fè? Nou di sa deja, pou le moman se sèlman tann, dans la mesure ke w gen reçu a nan men w, kenbe reçu an, paske reçu an se li menm k ap sèvi w kòm backup si jamè ta genyen yon entèraksyon. Gen moun k ap poze kesyon sou reunification familial. Èske sa afekte, èske l pa afekte? E pwogram Family Reunification, kòm mwen di w, m te di sa dènyè fwa, e sa ke m toujou di nou, swiv tout live nou yo, paske ladan yo nou toujou mete, nou mete aksan. Pwogram Family Reunification li menm tou li an danje, paske memo a deja pibliye nan jounal ki bò ke administrasyon di li pral mete fen tou avèk pwogram de Family Reunification nan. Pou le moman, li poko sòti de manyè ofisyèl. Sepandan, menm pwogram sa a ke nou ta kapab panse ki se yon pwogram ki nòmal, li an danje. Pou le moman, li poko, paske li poko sòti, men nou toujou, tout moun yo prepare. Sa ke nou di, si w lan Family Reunification, kèlkeswa lòt pwogram ke w ye, m di w sa deja, dans la mesure ke w pa genyen yon dokiman ofisyèl ki montre ke legalman ou lan peyi an, li enpòtan pou chache yon lòt pwoteksyon. Se sa ke m di w, si w te rantre nan peyi a, menm si w te rantre nan Family Reunification nan, si gen tps, ou te rantre nan dat tps la, fò w fè l. Si w pa gen tps, ou mèt fè azil, paske fò w fè yon bagay ki kapab kouvri w, pa tann sa w ap tann, paske tout sa w te konnen ki te solid, ou te kanpe sou yo, kounye a tout vin shaky. Paske tou senpleman nou gen yon administrasyon ki pa sousye de nou menm, se desizyon kòmsi de rien n'était, se America and America only, pa gen ankenn lòt peyi ankò ki egziste, donk se nan sa nou ye la, donk fò w pran tout prekosyon posib e imajinab. E èske Kanada se pa yon posiblite li ye pou moun k ap chache refij? Kòm mwen toujou di nou deja, e espesyalite m pa sou Kanada, m pa renmen pale de sa ki pa espesyalite m. Sepandan, nou tande gen anpil moun ki kòmanse pran chemen pou Kanada, e nou gen de fanmi ke nou konnen ki fè wout la, ki rive trè byen. Sepandan, ankò yon fwa, m pa ka ba w konsèy, paske se pa espesyalite pa m, e nou kòmanse pran kèk kontak avèk de moun ki o Kanada pou n kapab konprann sistèm nan trè mye, men pou le moman m pa vle pale de sa ki pa espesyalite pa m. E lòt kesyon ki genyen, se ke gen moun ki di travay yo, kat yo fini. Donk, èske reçu a ka ede yo nan travay yo? Wi, in fact, nou gen yon avoka ki voye yon lèt ba nou. E nou, n ap mande w branche paske, kòm mwen di w madi, osito ke ofisyèlman yo pibliye l, paske kounye a li nan Federal Register a de maniè unpublished, sa vle di ke l poko pibliye, se madi y ap pibliye l paske akoz de dat ke y ap mete an, yo oblije tann lè dat la rive pou yo mete egzakteman ki lè 30 jou lan. E nou gen yon lèt ke yon avoka ban nou ke nou kapab fè kopi pou nou menm, pou ke nou kapab prezante bay anplwayè nou. Paske lèt la montre ke lè ou sou, ou genyen kat travay la, si kat travay la ekspire, genyen yon pwovizyon ki di ke li toujou valab jiskaske yo ba w kat ou a. So gon lèt ke yon avoka fè, ke nou pral mete l a dispozisyon w, ke si kat travay ou fini, pou w gentan bay anplwayè a, pou anplwayè a konprann ke menm lòske kat travay ou a ekspire, men selon lwa, ankò, selon lwa ki te la, yo ba w otorizasyon pou ke w rete nan travay lan e ke ekstansyon, yo ba w ekstansyon de 540 jou. Se sa lèt la di. Donk, apati de madi, n ap vini avèk lèt lan pou ou. Se yon fason pou w ka gen kopi an, pou w kapab gentan bay anplwayè w, pou si kat travay ou fini, pou yo pa blije voye w ale. Gen moun ki gen rezidans, sanble yo panike tou. Gen sa k ap mande èske yo ka vwayaje, lè rezidans la fini, kisa pou yo fè? Bon, mwen te di dènyèman ke pou le moman, sajès se li menm ki meyè zanmi w, prudence et sagesse. Sa vle di ke si vwayaj ou pral fè a, se pa yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan, m pa ankouraje pesonn moun deplase. Pou ki rezon? Paske tou senpleman, si w gen rezidans, right, sa vle di ke ou gen dwa monte desann, antre soti nan peyi a san okenn pwoblèm nan tan nòmal. Malerezman, kòm mwen di w, nou p ap viv nan tan nòmal ankò. Ou konprann? Se sa k fè nou oblije ap tann tout gwo advocate yo ki ap batay pou yo ka gen yon dokiman ofisyèl de gouvènman ki di wi, si w gen rezidans, ou ka vwayaje san okenn pwoblèm, san okenn risk. Men, Pou le moman, kòm mwen di w pandan m ap pale avèk ou a, gen anpil ka ki bon moun nan gen rezidans, lè li panse l ap antre nan peyi an, yo ba l pwoblèm. Se pa ke w pa ka vwayaje non, e pa sa m di non. Mwen di le fèt ke anviwònman an reyèlman anti-imigran, konprann? So, le mieux pou fè se rete tann jiskaske w santi ke anviwònman an plizoumwen friendly. Pou le moman, m pa ankouraje yon moun, si w pa gen ijans pou deplase, ke w gen rezidans, menm moun ki US citizen an danje. Pou m montre w kijan sa grav. Konprann? Ankò yon fwa, toujou pran konsèy de yon avoka oubyen de yon moun ki konnen avan ke w deplase, sitou si w pral nan de peyi ki reyèlman nan lis ke nou konnen ke ki deja an kou ke yo pral pibliye trè byento. Wi, gen moun k ap poze kesyon sou kesyon lisans, e sa k ap pase avèk kesyon lisans la, e èske lisans yo ap valab, èske yo p ap valab, donk èske ou gen yon repons pou sa? Non, I mean, sa depan de chak eta yo diferan, ou konprann, paske nou menm nan leta de Massachusetts jiska mentnan, nou pa tande ankenn ka de pwoblèm de lisans, e li poko rive kòm yon pwoblèm ditou o nivo de leta kote nou ye an. Chak eta yo diferan, gen de eta ki plis vle soutni administrasyon nan tout desizyon ki gentan pran de desizyon avan menm ke administrasyon an pran l, men gen dotre eta ki nòmal. So jiska prezan, yo pa poze pwoblèm paske lisans yo se prèske yon ka de eta pa eta, lisans lan pa tèlman konekte avèk nivo federal. So fò nou fè diferans antre sa k konekte avèk nivo federal e sa ki konekte avèk nivo lokal. Se nan sans sa, nou pa kwè ke lisans la gen pwoblèm, men again, jiska prèv di kontrè, e si ta gen yon bagay pou nou fè w konnen, n ap fè w konnen. Gen moun k ap pran dènyè kesyon, paske gen de twa kesyon, gen moun k ap pale de kesyon vwayaje anndan Etazini. Èske yo ka chanje pran avyon? Si papye a fini, kisa pou yo fè? Èske gen lòt kote k ap resevwa yo? Donk, kijan? Yeah. So, nou tande kèlke ka de vwayaj a l'interieur des États-Unis ki bo ke, pa egzanp la, si ou pa gen anyen ditou, an tèm de, pa egzanp, ou pa genyen ni, pa egzanp, kounye a la, kòm mwen di w, apati de 25, lè memo sa sòti, y ap ba w 30 jou sa a. So, apati de la, ou menm ki te rantre nan pwogram CHNV an, e ki poko gen youn nan lòt dosye yo ki aplike, men ki poko gen youn nan lòt dosye yo, nou pa ankouraje w pou pran avyon. Pou ki rezon? Paske, again, akoz de konjonkti la, yo montre ke gen de estasyon ki bo ke gen de ajan dimigrasyon k ap verifye pou yo wè egzakteman ki papye w genyen, ki papye w pa genyen. Dayè, nou gen yon seri de ka ki bo ke moun nan te kapab pran yon avyon epi li rive kote li pral rive an, nou oblije prefere fè moun nan pran bòs oubyen tren pou l ale just pou evite. Paske nou toujou di se pa ke se yon bagay ki pral rive w, se ke evite miyò pase mande padon. Donk se sa ke nou di an gwo, si w ap deplase dans la mesure ke ou konnen ke ou pa gen okenn papye pou pwouve idantite w, konprann, li mye ke ou ale nan machin oubyen nan bòs. But again, lè nou vini madi, n ap vini avèk plis detay sou dosye sa yo. Gen moun k ap poze kesyon sou kat travay la, èske sa vle di kat travay la elimine? Byen ke m konnen anpil travay, yo pa vrèman gade kat travay yo, paske yo konnen si yo gade kat travay yo, yo p ap jwenn moun. Paske gen 13 milyon moun Ozetazini ki pa genyen papye, ki pa legal, se 13 milyon de moun ki plis ke moun ki gen Ayiti. Donk, kisa pou yo fè? Èske. Non, mwen eksplike deja ke, pa egzanp, la, gen yon lèt ke yon gwoup davoka fè ki pou pèmèt ke si kat travay ou pral fini e ke li, ou kapab pote lèt la bay avoka a, paske jiska mentnan n ap pale avèk ou a, nou gen yon lwa ki di ke si kat travay ou pral ekspire e ke se yo menm ki poko bay, ba ou nouvèl kat de travay la, byen antandi fò w gen yon stati, paske ou konnen pou yo ba w kat travay la fò w gen yon stati. Pa egzanp, si w te aplike pou TPS, yo poko voye kat travay la ba ou, ou gen resi an, e ke w te deja nan travay avèk yon lòt kat, ou montre resi TPS lan avèk lèt lan, yo ta sipoze, again, nou di yo ta sipoze, paske kounye a la, nan moman m ap pale avèk nou an la, nou pa gen okenn garanti nwa si blan, ke si nou di w yon bagay sipoze fèt tèl jan, tèl manyè, ke l ap fèt tèl jan, tèl manyè. Pou ki rezon? Paske nou nan nouvèl konjonkti, nou pa nan konjonkti nòmal la. E jiska prezan, tout avoka w konnen k nan peyi a, tout moun ki advocate nan peyi a, tout moun yo, se travay y ap travay prèske 24 sou 24 pou yo wè egzakteman kòman pou yo fè fas avèk avalanch sa. Se kòmsi nou gon avalanch k ap tonbe sou nou. Se sa ke nou poko, nou pa ka ba w okenn repons pou nou di w 100 pou 100 se sa, oubyen 100 pou 100 se pa sa. Mentnan sa nou vle di w se ke gon lèt ki ba w ke si kat travay ou pral fini, yo poko extend li, ou ka itilize lèt la pou pote ba anplwayè w pou di anplwayè w men li. Men gen de anplwayè ki pi prese pase mèt ka a ki gentan voye moun ale. Donk se nan sans sa, lè w gen kopi lèt lan, ou ka gentan fè anplwayè w konnen. Èske l pa ta, èske l pa ta pi bon ke yon moun tann anplwayè a poze w kesyon menm si w kenbe lèt la, paske se pa tout anplwayè yo ki gade kat travay yo vre, eksetera, pou yo pa al pote l ba anplwayè a, epi se lè sa anplwayè a ap di, oh, an, se sou TPS ou te ye oubyen, paske gen anpil moun ki panse ke se Ameriken ou ye, yo pa verifye l. Again, sa depan de chak, chak ka diferan. Chak ka diferan, paske nou toujou di nou pa ka ba w, nou pa ka ba ou konsèy pèsonèl. Pou nou ba w konsèy pèsonèl, fò n ta chita avèk ou one on one. So, lè nou ba w yon bagay, nou ba w li an jeneral. Konprann? Sa vle di ke si ou santi ke travay ou menase, e ou tande y ap pale de voye moun ale, of course, ou ka prezante lèt lan. Men mentnan, si ou pa menase, anplwayè w pa gen pwoblèm, ou pa gen okenn enterè pou al montre okenn lèt. Chak ka diferan. Donk, nou pa pral di w fè X, Y, Z, paske chak ka se yon ka espesyal, donk se an fonksyon de ka. Ankò yon fwa, nou konnen gen anpil kesyon, nou pap ka reponn tout. Sepandan, ou mèt mete yo lan anba live lan, paske ekip nou an, y ap pran yo pou nou. Mardi, si Dye ve, nou espere retounen vin jwenn ou, paske de manyè ofisyèl, kòm mwen di w, mardi, e piblikasyon an sipoze ofisyèl, avèk dat yo, n ap ka retounen pou nou ba w ni dat yo, ni sa piblikasyon an, e, I mean, nou gen piblikasyon an deja nan men nou, ni sa, e, si gen any klarifikasyon pou nou pote pou ou de piblikasyon, n ap pote yo pou ou, men sa nou vle di w kounye a, se ke, e, si jamè ou t ap fè tèt di, si jamè ou di, gen anpil moun ki di mwen, wi, sponsor m nan pa vle di, fè m, pa vle m fè X, li pa vle fè m, li pa vle fè Y, li pa vle fè Z. So, si ou vle rete, sponsor pa vle ou aplike pou TPS, li pa vle ou aplike pou okenn lòt pwovizyon, nou di w nou sorry. Nou di w nou dezole paske ou mete tèt ou nan pwoblèm pou granmesi. Paske gen de ka, mwen dakò fò nou travay ansanm avèk sponsor ki mennen w vini an. Sepandan, si nou ba w yon konsèy ke nou di w ki ap ede w e ke sponsor a pa swiv live ke n ap fè yo, sponsor a pa konn enfòmasyon an, sponsor a di w non, pa fè anyen, pandansetan l pa ba w okenn lòt pwovizyon, la nou di w se ou menm kounye a ki pou degaje w, pran lari a pou al chache èd. Paske nou konnen gen anpil sponsor malerezman, paske yo pa tande enfòmasyon yo, pa konnen, yo tout pè, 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 epi nan pè a yo pa fè anyen. Donk ankò yon fwa, nou voye dènye, dènye, dènye warning nan ba ou, si jamè se sèlman CHNV a ke w genyen, se sèlman so ki nan paspò a ke w genyen, ou pa gen okenn pwovizyon, apati de mardi, w ap antre nan lis moun ke y ap depòte yo. E si yo depòte w paske w pa fè anyen, sa se ou menm ki pran desizyon w paske nou anonse w li over and over, nou pa konn ki lang pou n pale pou n eksplike w sa. So se youn nan rezon ke nou di w, kèlkeswa kote w ye a, si w yon kote ki lwen, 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 ou pa ka jwenn yon moun, fè yon kout fil. Epi, menm nou menm, n ap wè kòman pou n ka ede w. Paske nou pa ta renmen pou w rete, pou w mete tèt ou nan yon sitiyasyon ki pral regretab, tou senpleman paske w pè, ou pè sponsor, ou pè gouvènman, ou pè this, ou pè that, epi w pa fè anyen. Lè w pè, tou lè de pye w mare, tou lè de men w mare, tou lè de zye w fèmen, tou lè de zòrèy ou fèmen. Men lè w di, bon, malgre sitiyasyon an, m ap chache yon solisyon, lè sa a, ou genyen libète pou w avanse. Se sa k fè nou di w, ou pa ka viv dans la peur, paske la peur la p ap mennen w okenn kote. Ankò yon fwa, n ap kanpe la, nou konnen pral gen kesyon, nou p ap reponn ankò paske fòk nou fini. À très bientôt. E mardi, sa depan de ki lè ke yo pibliye desizyon an. Si se nan lè nòmal yo, n ap retounen. Sinon, nou espere ke n ap jwenn avèk ou either mardi swa oubyen mèkredi maten à la première heure. Kenbe la, pa lage, fè sa n gen pou n fè, kontinye batay, n ap kontinye batay paske nou konnen moman an nwa, se vre, men limyè la gen pou li kapab klere pou nou menm. Mèsi, mèsi bokou, à très bientôt. Se Doktè Gabo de IFSI.